Youn nan bèt anpil moun rayi se rat, sitou medam yo. Sa k rele rat la se yon bèt yo pè anpil. Yo gen dwa rete la, gon ti sourit ki pase devan yo a, yo fè yon gwo kout anmwe, kòmsi w ta di se yon lyon avèk yon tig yo te wè k parèt devan yo a. Men kalme w, tann lè ravèt la vini pito a rele. Rat la se yon bèt ki tout kote, pafwa w gen enpresyon l pi entèlijan ke lòm. Ou pa rann ou kont nenpòt kote w sere ti pwen w lan l al ladan l. Si w poko wè kote rat ap bwote ze konnen w poko janm wè gwo bagay nan lavi w. Gon rat ki kouche k ap bwote ze a epi gon lòt k ap trennen l. Non, bèt sa yo entèlijan anpil, men se pa yon rezon tou non mezanmi. Pou depi yon moun pale yon lòt lang byen pou n gentan di ke l pale lang nan tankou rat. Ki bò n konn kwaze rat k ap pale lòt lang konsa? Moun ki vin avèk ekspresyon sa a, se yon moun ki reflechi wi. Ou konn tande pil ti bri rat yo toujou konn ap fè tchwi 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 tchwi. Ebyen se a sa wi moun nan konpare fason w pale lang nan. Ou tèlman pale l byen rapid fò ta di e chante w ap chante avè l. Bon ok, m dakò m mal pale lang rat la. Tchwitchwitchwit sa m fè a li mal pwononse. Men pa fòt mwen, yo pa t fè lang rat avè m lekòl la. Epi de tout fason tou, tchwitchwitchwit, tchwitchwitchwit.